Mwen pa yon moun ki gen foli fè buzz, sa yo pa tanperaman m. Men avèk anpil etonman jodi a m ap gade Guy Wewe k ap fè analiz. Medam, mesye, il a raison. Misye rele David Bizarre. Guy Wewe, patnè m cheri doudou. Poukisa w pa t mande m eksplikasyon, m ta di w s on videyo Style Groove ap fè. M p ap travay nan bale ak mòp. M gen lòt mannyè pou m ganye lavi m. Mwen moutre moun sa m vle. Apa l avanyè la m fè on foto, m fè on videyo avèk Naomi Jean Baptiste. Mwen sezi wè Jimmy Danger ap di Naomi Jean Baptiste son fanm ki lèd tankou yon tchòki, se madanm mwen. Madanm mwen rele Johanne Louis Antoine Siclè. Yon bèl fanm de sèvo, de kapasite, de tout sòt. Se madanm pa m, li an Ayiti manman mizè m. M pa gen fanm an Frans ki madanm mwen. Men m pa pral reponn wi ou non. Men si se Guy Wewe k pale m oblije reponn li paske Guy Wewe pa nenpòt ki. M gen dwa de repons sou sa. Guy Wewe, s on videyo m ap fè. Trè byento mizik la ap rele Lite. M ta swete enèji n gen pou n pale m mal la se enèji a n gen pou n pataje l tou. Analiz w ap fè sou foto a m ta swete w fè analiz la sou videyo ak mizik la tou. Rann mwen ti sèvis sa silteplè. Ou wè foto a se foto videyo a k ap moute a. M ta swete si m pa peye pou pase videyo a ou fè analiz la menm jan tou de videyo a. Jodi a ou analize foto videyo a, men m ta swete lè videyo a soti ou analize l parèy. Guy Wewe zanmi m. M p ap manke w dega ni manke w respè. Mwen renmen w anpil e ou se senbòl pitit malerèz k ap fè efò. M ka konprann ou vle senpatize w ak Bòs Ben, M pa gen okenn pwoblèm. Men m ap di nou yon grenn bagay. Se te yon videyo. E li poko fini. M gen lòt take pou m pran toujou. Wè. Sa se malèt mwen. Sa se malèt mwen. Men rad, men rad mwen fè videyo a. Men rad mwen fè videyo a, li poko fini. Sa e lòt rad m pote, lòt bagay. Men rad la. Men rad mwen fè videyo a. M gen lòt take pou m pran toujou. M an preparasyon de videyo. Se pa kote m ap travay.